pou chak swa nou fè konnen jan ou toujou kenbe pawòl ou, avèk mizik yo jwe sou enstriman a kòd yo, avèk mizik yo jwe sou gita sabonnèt pou nou fè lwanj ou. Paske, Senyè, ou fè kè nou kontan ak bèl mèvèy ou yo. M ap fè fèt lè m wè tout sa w ap fè. Ala bèl bagay ou fè yo bèl, Senyè! Moun p ap janm ka fin konprann sa ki nan tèt ou. Se bagay moun lespri lou pa ka konnen, bagay moun fou pa ka konprann. Mechan yo ap grandi tankou zèb, moun k ap fè mal yo ap wè zafè yo mache byen, men yon lè tout gen pou disparèt nèt. Men ou menm, Senyè, ou se Bondye nan syèl la, ou la pou tout tan. Paske, Senyè, lènmi ou yo pral mouri. Wi, ou pral gaye tout moun k ap fè mal yo. Ou fè m gen menm fòs ak towo bèf mawon yo, ou fè kè m kontan. Mwen wè ak je m jan lènmi m yo pèdi batay la. Mwen tande jan moun ki pa vle wè m yo ap rele. Moun k ap mache dwat yo pral pouse tankou palmis, y ap grandi tankou pye sèd nan peyi Liban. Yo tankou pyebwa yo plante nan kay Senyè a, y ap pouse bèl branch nan tanp Bondye nou an. Yo te mèt granmoun, y ap donnen, y ap toujou vèt, y ap toujou gen fòs. Sa fè nou wè jan Senyè a pa gen patipri. Se li ki tout pwoteksyon mwen, pa gen lenjistis nan kè li. Amèn. Adorab Pè Sen, Papa nou ki nan syèl la, nou pwoche devan twòn beni w maten an, nou vin remèsye w. Nou pa vin di w anpil, men Senyè, nou vin di w mèsi pou chak zanmi ki te dòmi, ki leve. Sa se yon gras, se yon favè ou fè nou. Gen anpil nan yo ki gen dwa bliye di w mèsi wi, men Senyè, nou menm nou di w mèsi. Nou di w mèsi pou yo maten an, paske nou konnen w se Bondye fidèl e ou reyèl, ou kapab. Nou di w mèsi pou tout sa w ye, sa w fè yo. E n ap mande w padon paske nou konnen nou se lòm, nou peche a chak segond nan vi nou, chak moman. Nou peche a repetisyon. Byenke nan pawòl ou, ou toujou di nou piga nou peche. Men lè nou peche, nou ale, nou tounen, nou peche ankò. Men Senyè, ou toujou pran ka nou, ou pa janm abandone nou. Nou di w mèsi. E non w ki se yon si gran non, n ap rele w, Senyè Dye, pou chak zanmi maten an ki gen yon pwoblèm. Nou rele non sa, Senyè Dye, pou chak moun ki nan nesesite de non w maten an. Paske nou konnen gen anpil moun ki inyore non sa. Men nou konnen anpil ki ba l valè. Nou priye w pou yo maten an, nou mande w va fè yo gras. Kèlkeswa kote yon moun kapab ye nan moman sa, Senyè Dye, nou mande w yon rega favorab, Senyè, de pitit ou yo, de sila yo, Senyè Dye, ou vle bay rega favorab, nou mande ou va fè l pou yo jan ou menm ou vle a. Paske nou konnen se ou Bondye ou ye, genyen ki nan volonte w, genyen ki pa nan volonte w, Senyè. Nou pa ka pase w lòd, ou fè sa w vle, ou granmoun. Men nou mande w favè w avèk gras ou pou sila yo ou vle fè favè, pou sila yo ou vle fè gras, Senyè Dye, nan moman sa menm. Kèlkeswa moun ki lopital, kèlkeswa moun ki gen yon maladi k ap fatige l, si ou vle, Senyè Dye, nou mande ou va fè yo gras. Sa ou vle fè gras yo, sa ou vle geri yo, Senyè Dye, nou mande ou va geri yo. Paske gen anpil moun nou konn wè ki malad, nou menm n ap tiye tèt nou, priye, rele, mande gras pou li, poutan se ou menm menm ki ap fè travay ou ansanm avèk li. Se pitit ou yo ye, anpil fwa yo dezobeyi w, ou kale yo jan ou vle, ou fè sa w vle, Senyè, paske w se granmoun. Nou mande w tanpri, ou va ede nou, ou va kontinye fè nou gras, ou va fè nou favè. E chak zanmi maten an ki bay non w valè, ki konprann ou, Senyè Dye. Nou mande w, Senyè, ou va konprann yo tou. Menm jan ou di nan pawòl ou, sila yo ki pale pou ou sou latè, ou va pale pou yo tou devan zanj Bondye yo nan syèl la. Enben, nou kwè, sila yo, Senyè Dye, ki konsidere ou, w ap konsidere yo tou. Tanpri, Papa, fè nou favè, ede nou a konprann ou chak jou pi plis. Ede nou, Senyè Dye, pou nou fè volonte ou, paske ou se Bondye fidèl, ou se Bondye reyèl. Nou pa ka fè volonte pa nou pase, men nou vle fè volonte ou, Senyè. Nou vle rete lakay ou. Nou vle sèvi ou, Senyè Dye. Gide nou avèk pwisans Sentespri ou pou nou fè sa ou vle. Gide nou, Senyè Dye, pou nou ka rete anba pouvwa ou, paske nou konnen se ou menm k ap renye pou tout tan gen tan. W ap la nan syèl la pou tout tan gen tan. W ap renye, Senyè Dye, sou lavi lèzòm pou tout tan gen tan. Menm si yon moun ta vle konprann li plis ke ou, men nou konnen, o non de Jezi, ou gen pouvwa e ou gen tout pouvwa, w ap renye pou tout tan gen tan. Silvouplè, Pè, pa gade sou eta fot nou yo, men nou mande w va fè nou gras. Se konsa nou priye w maten an, Pè. Nan non Jezi, Pitit ou a, ki gen tout pouvwa. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Adore nou. Nou adore ou. Nou adore ou. Nou ba w glwa, lonè ou menm sèl ki merite a. Mèsi Bondye fidèl.